Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè n ap gade videyo sa. Nan okazyon sa, mwen pote yon videyo pou nou kòman e lè nou ap poste, anvan nou poste yon videyo sou YouTube, e kòman pou nou fè rechèch pou nou ka parèt nan bouskeda, kòman nou ka parèt si yon moun ap chèche videyo sa pou l kapab jwenn li, pou nou ka parèt nan premye, nan dezyèm, nan twazyèm pozisyon. Mwen gen aplikasyon sa, mwen deskarga li. Li rele TubeBuddy. M ap klike ladan li la pou mwen ale ladan pou m fè rechèch mo ke mwen pral itilize nan videyo an. Sa pral depann de kisa videyo an ye, de kisa li pale. Pa egzanp, mwen nan aplikasyon an la, mwen pral nan 3 ti ba anba. La di tag. Mwen pral nan tag la. Tag la ki vle di mo kle. Mwen prale la, pa egzanp, si m ap mete yon videyo ki gen rapò avèk soup joumou, m ap mete kòman yo prepare yon soup joumou. Epi li pral ban m ki kantite rechèch ki fè sou videyo sa. Li di mwen rechèch lan vrèman ba, epi konpetisyon an vrèman lan. E, bueno, li ban mwen lòt e rechèch, yo mete soup joumou. Mete e chèf Gaspard. M ap pral fè rechèch sa, mete soup joumou. Èske li pa ban m plis pousantaj? Vwala, li ban mwen, lè m klike soup, lè m mete soup joumou an, li ban mwen, li ban m volim rechèch la ki se 36%. Konpetisyon an vrèman yon ti jan lang. Men mwen ka mete l soup joumou, ke kòman pou prepare soup joumou, kòman pou fè preparasyon soup joumou. Mwen ka mete Haitian food, pou m wè konpetisyon an. Vwala, lè m mete manje ayisyen an anglè, li ban mwen volim rechèch lan, li ban mwen 100%. Sa vle di tout sa se mo ke mwen ka mete nan tag videyo a, lè yon moun ap chèche videyo sa, videyo m nan kapab parèt an premye, m ka mete soup joumou nan menm manje ayisyen sa m ka mete. M ka mete lòt bagay toujou. Tout sa se tag ke ou kapab mete nan videyo an pou lè moun ap chèche enfòmasyon sa, sa pral depann de kisa videyo an ye. Epi pou videyo lan ka parèt an premye ou an dezyèm pozisyon. M ka mete cuisine haïtienne, cuisine haïtienne nan tag la, cuisine haïtienne. Volim rechèch lan, li ban m 19%, ki se e konpetisyon an vrèman lan, sa vle di, e yo plis chèche li an anglè, e oubyen nan lòt lang. Yo plis chèche li an anglè oubyen an kreyòl, sa vle di an franse yo pa vrèman chèche l. Mwen ka eseye pou m di cuisine, mwen ka di cuisine haïtienne recette, cuisine haïtienne recette. Lè mwen chèche l, sa ban m 11%, kidonk yo pa vrèman, vrèman chèche li. Yo pa vrèman chèche l. Ap mete griyo. Ayisyen renmen griyo, mete griyo. Volim rechèch lan 88%. Lè m mete griyo, paske Ayisyen renmen manje griyo. M ap mete griyo. Griyo restaurant. Griyo restaurant. Restaurant. Lè m mete l, li ban mwen 26%. Sa vle di se konsa nou kapab chèche ki mo nou jwenn ki gen plis pousantaj la, se li nou kapab mete nan tag videyo sa avan nou pibliye videyo a, videyo nou an sòti nan rezilta ke y ap chèche sou YouTube yo. M espere videyo a itil nou. Bye bye.